Zanmi pa m, sa k ap fèt? Welcome back sou Fiksyonè, kote nou pral defini tout mo ki gen rapò avèk domèn finans nan mwens ke 1 minit. Mo nou gen pou nou jodi a se liabilities. Zanmi pa m, m ap pale w kare. Nou pou tande liabilities, liyabilite, liabilite. Jan yo di l an kreyòl la, m pa manman l, m pa papa l, se pwoblèm yo vin ba ou, se dèt yo vin ba ou, se kouri mete tèt ou deyò. An jeneral, liabilite a, se nenpòt dèt ke ou genyen, nenpòt kòb ou dwe, oubyen nenpòt bagay ou genyen ke ou dwe yon kòb sou li. Pa egzanp, si w achte yon machin, epi tou ou dwe kòb sou machin nan, ou gen yon kòb w ap peye chak mwa sou machin nan, machin sa a, ou ka konsidere machin sa a tankou yon liabilite. Si w achte yon telefòn oubyen yon laptop, epi tou, depi w finanse bagay sa a, epi kounye a la ou menm chak mwa ou gen pou fè yon peman pou li, sa ou ka konsidere tankou yon liabilite. Menm kay ou a tou, kay ou a, majorite de fwa, ou pa t gen tout kòb la pou te achte l, ou te oblije pran yon mortgage sou li, sa a li menm tou, ou ka konsidere l tankou yon liabilite. Majorite, tout bagay sa yo nèt, se liabilite a, m ka di se nenpòt bagay ke ou menm ou dwe, kòb ou te prete, nenpòt bagay ou gen pou peye back. Youn nan bagay, youn nan fason ki vrèman fasil ke m renmen defini liabilite se nenpòt bagay ou genyen k ap retire kòb nan pòch ou chak jou oubyen chak mwa. Ou konprann? So, si w gen yon bagay depi bagay la fè w depanse lajan chak jou oubyen chak mwa, bagay sa li menm ou ka konsidere l tankou yon liabilite. So, depi w tande liabilite, se tèt fè mal, se bil yo vin ba ou, e se kouri mete tèt ou deyò depi w kapab. Epi tou, next fwa, pwochèn fwa tou pral fè yon gwo depans, so poze tèt ou kesyon sa, mande tèt ou, ok, sa, èske sa se yon asset li ye? Sa vle di, èske l ap mete kòb nan pòch mwen chak mwa? Oubyen sa, èske se yon liabilite li ye? Sa vle di, li pral fè m depanse lajan chak jou oubyen chak mwa. Ok? Cool. N ap wè nou a la pwochèn. Ciao.